Maten an, nou pral medite pou nan yon kout meditasyon ke nou jwenn nan Jan chapit 6, kote ke Jezi ap prezante tèt li kòm le pain de vie. Tout moun ki gentan aksepte l, ou konnen ke ou manje pen sa a. Se pa sèlman pen sa a ke w manje chak premye dimanch di mwa, non. Men ou manje pen sa a chak jou, espirityèlman. Lapè Bondye avè w. E sa k fè kèlkeswa sa w ap travèse nan vi w, e ou gen kouraj pou sipòte li, epi pou pòte laviktwa. Men kite m di ou ke dans l'évangile de Jean, chapitre 6, vèsè 35 lan, ke m ap li pou ou, kisa l di? Vèsè 35 lan di nou, Jésus leur dit. Si w ta ouvè Bib lan, w ap li li, w ap gade pou w wè. Jésus leur dit. A kiyès li t ap pale lè sa a? Lè m ale nan, lè, non, lè m ale nan vèsè 24 lan, Jan 6, li di nou, les gens de la foule, ayant vu que ni Jésus ni ses disciples n'étaient là, montèrent eux-mêmes dans ces barques et allèrent à Capernaum à la recherche de Jésus. Donk, lè l di nan vèsè 35 lan, Jésus leur dit, w ap remake ke pandan ke l ap pale des gens de la foule, leur sa a, li ta sipoze s, gen s, se paske l ap pale de les gens. Men sepandan, gen yon règ gramè ki di w, leur accompagne un verbe ne prend pas de s. Sa se pou notre édification, se pou kapab, ou konprann? Paske moun yo toujou konnen ke depi moun se kretyen ou ye, se levanjil ou ye, ou pa konn li. Donk, n ap pwouve yo chak jou. A, m konnen ke gen moun k ap tande nou sou entènèt nan moman sa a, gen moun ki pral tande mesaj lan sou YouTube. Pa gen moun enbesil nan levanjil. Nou tout, menm si nou pa konn li, men nou konnen Sòm 23. Nou konnen Notre Père lan. Sa se la puissance du Saint-Esprit. Lapè Bondye avè w. Wi, leur sa li pa pran s. Se sa m di w. Jésus leur dit, je suis le pain de vie. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim. Konbyen moun ki kwè sa la? Et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. Dans l'évangile de Jean, n ap remake ke osi souvan Jezikri l ap pwononse de deklarasyon sou li menm ki enplike le nom de Dieu. Tande m byen la. Pa egzanp, le nom je suis. Wè, li di, je suis le pain de vie. Le nom je suis, c'est le nom de Dieu ke nou jwenn nan Egzòd 3, vèsè 14. Le nom de Dieu. Kisa l di? Dieu dit à Moïse, je suis celui qui suis. C'est-à-dire, c'est le nom de Dieu. Èske nou la, mes bien-aimés? Et il ajouta, Dieu, wi, ki ajoute, hein. C'est ainsi que tu répondras aux enfants d'Israël, celui qui s'appelle Je suis m'a envoyé vers vous. E dan Jan 6, vèsè 35, ke m sot li pou ou la, tèks mesaj nou maten an, Jezi deklare, Je suis le pain de vie. Puis, de manière aussi brève, nan vèsè 48 lan, Jezi pral deklare ankò, nan vèsè 48, ki la, Je suis le pain de vie. Donk, Jezi ensiste ke li se le pain de vie. Le verbe être, ki ba w je suis an, au présent de l'indicatif lan, li pran de fòm la, sur le plan théologique. Li pran de fòm. Ann ale. Premyè fòm nan, li pwodui lòske Jezikri li aplike senpleman le nom je suis de Dieu an dirèkteman a li menm. Èske nou la? Jezi pral fè de cela dans le, Jezi fè sa dans le but de souligner son complète union avec le Père. Egzanp, nan Jan 8, vèsè 24, vèsè 28 e vèsè 58, e nan Jan 13, vèsè 19, m pral konsidere vèsè 58 lan pou n tande, mes bien-aimés. Jésus leur dit, la l t ap pale aux Juifs, les scribes, les pharisiens. En vérité, en vérité, je vous le dis, avant qu'Abraham fût, je suis. Èske nou la, mes bien-aimés? Èske n ap aprann la maten an? C'est ce que nous pouvons appeler l'utilisation absolue du nom de Dieu. Ta parole est la vérité. Sanctifie-les par ta vérité. Men mentnan, Nan dezyèm fòm nan, li pral pwodui dans le cas où Jésus li itilize cette expression pour commencer une phrase dans laquelle il se compare à autre chose. Li itilize je suis an pou l konpare l a yon lòt bagay. Tande byen la. Men kèk egzanp ke m jwenn. Nan Jan 8, vèsè 12, Jésus dit, je suis la lumière du monde. Li idantifye l a kisa? A solèy la. Je suis la lumière. E pa lè solèy la klere, l klere sur le monde, wi. Je suis la lumière du monde. La li konpare l a solèy la. Nan Jan 10, vèsè 11 et 13, li di, je suis le bon berger qui donne sa vie. Èske nou la? La, l ap idantifye l a lòt bagay. Li pral ajoute ankò nan Jan 11, vèsè 25, sa se pi gwo mirak ke l pral fè aprè l te fin fè dlo tounen diven an, wi. Li pral leve Lazare. Epi lè sa, li kanpe, li di yo, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra même quand il serait. Èske legliz la avèk mwen? Donk, tout sa je suis ke m di w la, sont des déclarations claires de Jésus-Christ de Nazareth. Kounye a la, se Kris menm ki di, je suis le pain de vie. Kris ki di, je suis le pain de vie. Evanjelis Auguste, nou menm ki ankò vivan jodi a, kisa nou kapab mande de plis a Dye? Mwen menm avè w, kisa n ka mande Bondye de plis? Nou nan difikilte, n ap travèse de move moman. Kisa n ka mande Bondye ankò, Jezi? Nou kapab toujou di, comme des disciples qui le suivaient, dans Jean 6, verset 34, kite m li l pou ou. Il lui dit, Seigneur, donne-nous toujours ce pain. E se sa k fè, senbolikman, ou fè l chak premye dimanch du mois dans la communion de la Sainte Cène. Men ou manje pen sa a chak maten. Konbyen moun ki priye anvan n sòti, en? Chak maten. Gen de lè m reveye madanm nan nan dòmi paske m leve a 4 è pou m al travay mwen menm. Avan w sòti, sonje dyab la nan baryè a. Mwen gen plis ke 10 an m ap fè wout sa chak maten. 5 è edmi di maten, 5 è, 4 è edmi, gen de lè 3 è. M pa janm pase yon mwa pou pa gen yon aksidan mòtèl la. Lapè Bondye avè w, wi. Lapè Bondye avè w. Nou kapab toujou di, kòm lè disip k ap swiv li, Seigneur, donne-nous toujours ce pain. Poukisa nou oblije ba nou pen sa chak maten? Se paske la manne du temps de Moïse, tande m byen la, c'était la nourriture du corps, selon Jean 6, verset 31 et 32. Moun yo t ap plenyen. Moun yo di lè yo te kay Farawon, yo te konn manje pi byen, yo te konn manje vyann. Yo di ke bagay mann sa, yo rasazye l. Se paske se nouriti kò a li ye. Èske nou avèk mwen? Èske m mèt kontinye? Ann nou kite Bib lan pale nan vèsè 30, 31 e 32 a. Vèsè 31 an, li di nou, Nos pères ont mangé la manne dans le désert, selon ce qui est écrit. Il leur donna le pain du ciel à manger. Jésus leur dit, En vérité, en vérité, je vous le dis, Moïse ne vous a pas donné le pain du ciel, mais mon Père vous donne le vrai pain. Kiyès ki vrè pen du ciel la? Manje Jezi chak maten. E se sèlman pa lapriyè. Lapriyè, se sèl, ann kontinye. Lapriyè, se sèl nouriti pou yon nonm ki grangou. Men chan an. Donk, plito, tande m byen la, plutôt que de se concentrer sur la manne ke papa yo t ap manje an nan dezè a, disip Jezikri yo, e mwen menm avèk ou jodi a ki vivan, nous avons besoin de recevoir le vrai pain du ciel. Mwen avèk ou. Car, selon Jean 6, verset 33, le pain de Dieu, c'est celui qui descend du ciel et qui donne la vie au monde. Konbyen moun ki kwè sa la? Mes bien-aimés en Christ, byen ke lamàn se yon bagay ki te konsidere kòm yon mirak, se te yon don diven o pèp ebre. Ankenn anfan d'Izrayèl yo ki t ap manje pen sa a, màn sa a, yo pa t kapab viv etènèlman pandan yo k ap dijere pen sa a, màn sa a. Yo pa t kapab viv etènèlman. Donk, sepandan, Jezikri, ki se le pen de vi, tout an feze referans a Jan 6 vèsè 51, kite m li l pou ou, paske m pa vle di w anyen ki pa sòti nan Bib lan. Jan 6 vèsè 51 di nou, je suis le pain vivant. Li vin pa vi ankò, non. Li vin vivan. Je suis le pain vivant qui est descendu du ciel. Si quelqu'un mange de ce pain, il vivra éternellement. Et le pain que je donnerai, c'est ma chair que je donnerai pour la vie du monde. Bien-aimé, Bondye poko rele w pran san w, tande. Ou mèt t ap travèse tout move moman k genyen. Pran san w, tann Bondye. Li rele w, mèsi Senyè. Li pran lespri l, paske li di espri m p ap rete dan lòm a toutan. Li pran lespri an, Jan 6, e Jenèz 6, vèsè 3. Lespri m p ap rete dan lòm a toutan, paske l'homme n'est que chair, et sa durée de vie n'est que 120 ans. Li mèt pran lespri l. Epi, li kanpe, li di Adan nan Jenèz chapit 3, tu es poussière, tu retourneras dans la poussière. E kisa pou sove? Nanm nan, wi. E nanm nan k rete. Paske Ezekyèl di nou, lam ki peche, sa k pa peche an, li p ap, l ap viv etènèlman. Èske nou la? Èske n ap swiv mwen, mes bien-aimés? M mèt kontinye? M pa pral kite nou, non, paske fòk n al ansanm. Se yon kout meditasyon ke n ap fè la. Je suis le pain vivant. Donk, kisa? Pen vivan sa l di an, chak premye dimanch di mwa, nou fè li. Nan 1 Korentyen chapit 11, ki vèsè l ye? Vèsè 24. Li di, ceci est mon corps qui est rompu pour vous. Faites ceci en kisa? En mémoire de moi. Epi, toutes les fois que vous en boirez, ou pran ti koup lan, ou pran ni, epi avèk ti pen an. Men mwen menm, pen vivan sa a, se pou nou leve avèk li chak maten, epi an memwa de li menm, nou pran l chak premye dimanch di mwa. Lapè Bondye avè w. Afè de bagay ou te fè yon kòlè, m p ap pran lasèn maten an. Non! Depi w pa nan peche, ou mèt te fin fè kòlè, menm jan ak David. J'ai péché contre toi et j'ai fait ce qui est mal, en sorte que tu sois juste et sans reproche. Pran lasentsèn chak premye dimanch di mwa. Men mande Bondye padon. Lapè Bondye avèk nou, wi. M pa vin joure non la. M vin bay verite. D'où les deux expressions utilisées par Jésus-Christ dans Jean 6, verset 35, li pral rann yo kategorik. Celui qui vient à moi n'aura jamais. Non, faim anvan. Jean 6, verset 35. Moun ki vin a mwen, li pa gen dwa janm grangou. Ou pa konn w ap priye. M konn ap priye, m sou vant mwen. Epi madanm nan di m manje an sou tab la, m di m poko ap manje non. M konn nan travay mwen, m retounen lakay mwen ak manje an. Epi m nan gade m al kache yon kote m ap priye wi. Lè madanm mwen mande m, men cheri, poukisa k fè w pa manje? M di a m t ap priye. Paske m t ap pran pen espirityèl la pito jodi an. M a vin manje lakay avè w, paske aswè ou pral pito ou pral travay, nou va chita sou tab la, nou manje ansanm. M fin manje ak Bondye a midi. A Bondye regle zafè nou tou. Sa w di cheri? Bondye regle zafè nou tou. Nan tout sans. Materyèlman, espirityèlman. Lapè Bondye avè w. Nou, mwen ak li, nou pa ka konplenn. Mwen ak li, ey, nou pa ka konplenn. Tout bagay regle. Au nom de Jésus. Celui qui croit en moi n'aura jamais soif. Èske legliz avèk mwen la, hein? Se Bondye n ap sèvi, wi, nou menm. Oh, men pèsonn moun. Si mesye sa te konn tande kote m ap preche, li t ap fè sa l te fè a? Bon zanmi m, wi. Li pa t ap fè sa. Paske m t ap di l, monchè, pou sa m pase m pa t fè l, monchè. Se pa ou menm. Ou pale yon lang m pa pale. Ou se yon gwo pwofesyonèl, w ap byen travay, epi pou fè tèt ou yon bagay konsa. Gade m gade mesye atè a, m santi m ta pral bat li ankò pandan l atè a. Lapè Bondye avè w, wi, mes bien-aimés. Ce pain vivant que Jésus représente, li netman diferan de la manne que Dieu a donnée aux Israélites dans le désert. Évangéliste Auguste, Ou ta ka mande m, Évangéliste Auguste, pourquoi cette différence? Poukisa gen diferans sa nan bagay sa? C'est parce que ce pain vivant donne la vie éternelle à celui qui croit au Fils. Nou tande sa m di an? Pen vivan an l ap bay vi etènèl la moun ki kwè. Men ou ta ka mande m, ki kote w jwenn sa? Ki kote w jwenn sa, Évangéliste Auguste? Jean 3, vèsè 36. Nou mèt ekri l, wi. Ki sa l di nou? Celui qui croit au Fils, ki sa l genyen? A la vie. Celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure. Èske legliz la? Èske n ap beni maten an? Toutefois, même si le monde n'accepte pas Jésus comme le sauveur pèsonèl yo, nou konnen ke ce n'est pas le désir de Dieu, du Dieu créateur, que ce monde soit perdu anba tenèb peche. Bondye pa gen dezi pou mond sa pèdi nan tenèb peche. À titre d'exemple, Jean 3, vèsè 16, 17, ki sa l di nou? Car Dieu a tant aimé. Ann di l avè m non, nou tout konnen. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné ki sa? Afin que ne périsse point. Lapè Bondye avè w. Vèsè 17 lan di nou, Dieu, en effet, n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Donk nou menm, nou se moun so. Lapè Bondye avè w. C'est ici une preuve évidente du désir de Dieu que tous les hommes, pauvres ou riches, aient la vie éternelle. Nou kapab di, malerezman, anpil moun yo rejete le don du Fils unique de Dieu. E an menm tan, yo refize aksepte l kòm sovè pèsonèl yo. Se byen malere. Men nou kapab di, men fort heureusement pou mwen menm avè w, fort heureusement pou mwen menm avèk sèvant lan, sè Ismaélite Auguste, nou sot chante ce beau cantique, Sans Jésus, mon ciel est voilé. Se sa nou sot chante la, wi. Tout moun ki pa gen Jezi, mèsi ma sœur. Tout moun ki pa gen Jezi, syèl ou vwale, wi, mes bien-aimés. Sans Jésus, mon ciel est voilé. Kite m di w sa twazyèm stwòf la di. Paske talè nou t ap chante, ou ka pa t prete atansyon a mo yo. Kite m di pou ou. Heureux, twazyèm stwòf lan. Se, ou jwenn chan sa nan Réveillons-nous nimewo 23 fransè. Heureux et fier de témoigner le nom de Jésus en tout lieu. Oh, qu'il est doux de le louer. Proclamons sa gloire. Ki kote? En tout lieu. Lapè Bondye avè w. Epi li pral di nou, oh, regardons cet humble croix. Là, son sang a coulé pour moi. Sa main fut percée sur la croix. Jésus mourut pour nos péchés. Oh là là. Epi, anpil fwa, moun yo kontinye ap kloure l toujou sou lakwa. Yo kontinye ap kloure l toujou, mes bien-aimés. Nou sot chante chan, chan an te bèl. Heureux et fier de témoigner le nom de Jésus en tout lieu. Ce sont les paroles prononcées haut et fort par tout moun ki di ou se sèvant, ou se sèvant, ou se sèvitè Bondye. Tandis que Jésus-Christ lui-même, à travers la Bible, li lanse plusieurs invitations à tous les hommes qui sont sans Dieu et sans espérance dans le monde. Kisa l di nan Matthieu 11, verset 28? Venez à moi, vous tous qui êtes et chargés, sa l ap fè? Je vous donnerai du repos. Sa mond lan ap fè konsa? Mond lan pa an difikilte aktyèlman la? Yo an difikilte, wi. Poukisa yo pa vini? Kisa l di ankò? Li di ankò nan Jan 7, vèsè 37, Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi et qu'il boive. Sa y ap tann? Poukisa k fè yo pa vle vini? Poukisa k fè dimanch pwochen m pa vin la? M wè pastè ouvè dèyè a la, di mande Leta, prete m deyò a la, paske fò m met chèz deyò a. Kòman m fè pa ka wè sa? Kote moun yo? E se alèz yo alèz pase nou konsa? Hein? Reponn mwen non. Jean 8, verset 51. Si quelqu'un garde ma parole, il ne verra pas la mort. Donk mwen menm avèk ou, nou pa ka pè mouri. Depi nou gade pawòl la, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher. Nou wè serre sa, il y a le verbe servir ki siyifi, ki konjige tou nan menm pwen an. Je serre, SERS. Il y a le verbe serrer ki konjige menm jan an. Sòm 119 ki di sa, se pa le verbe servir non, se le verbe serrer. M ap sere pa, m ap sere pawòl la ki kote? Pou m pa peche. Èske nou la? Èske n ap beni? Apokalips 3, men yon lòt piyay ankò. Sa li menm, li pa fè aksepsyon menm, menm, menm. Li pa di si yon sèvitè, si yon sèvant, si yon moun k ap sèvi m, si yon moun se kretyen, non. Apokalips 3, vèsè 20. Tande sa byen. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un, li pa fè aksepsyon, sans exception. Si quelqu'un entend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. La plus grande invitation, menm si w pa envite Jezi, li parèt, l ap frape nan pòt la. Paske, ki sa l fè? Lanmò te vini pou te bwote w jou sa a, epi li pran lanmò, li ban m lavi, ou mouri pou mwen, pou m ka sove. Lapè Bondye avè w. M santi n ap dòmi la, men m pral fini. Kite m konkli pou ou la. Jan 6, vèsè 35. N ap retounen ladan l ankò. Pou m di w ke Jezi di w, Je suis le pain de vie. Jezi t ap pale ak disip yo lè sa a. Epi l ap pale avèk mwen menm avè w ki ankò vivan. Li di nou, Je suis le pain de vie. Celui qui vient à moi n'aura jamais faim. Et celui qui croit en moi n'aura jamais soif. Konbyen moun ki kwè sa la? Notre Seigneur et Sauveur a utilisé le pain et l'eau au sens figuré. Se yon metafò pour souligner qu'il fournit tout ce qui est essentiel à notre vie spirituelle. Bondye bay tout bagay yo. Gen de lè bagay la bò kote nou, nou fè neglijans, nou pa okipe l. Se lè nou malad, n ap priye. Se lè bagay la pa bon, men nou pa ka fè l konsa. Se pou nou parèt, pou n di, Senyè, jodi a m pa vin mande w anyen, mwen vin di w mèsi pou lavi. Mèsi pou pitit mwen yo. Mwen menm, m ap viv nan yon zòn. Se tanzantan, ou tande, nan lari an gen tire. Men timoun ap sot lekòl pran bal. Men mezanmi, ti pa m yo, yo fini. Yo fè middle school, yo fè elementary school, yo fè middle school, yo fè high school, yo fè inivèsite. Men pou wè yo, yo pòtre de pye bannann k ap fleri. Ou konprann? Men se pa mwen menm, non. Se pa paske yo di sa, ah, sa se pitit yon sèvitè. Non, se lagras de Dieu. Se pou nou toujou di Bondye mèsi pou timoun yo lè al lekòl, yo tounen an byen. Kote sa nou pa ka fè la? Nou neglije Bondye nou an twòp. Lorsque nous avons besoin de connaître la volonté de Dieu, nous tournons les regards vers Jésus-Christ, qui est celui qui est descendu du ciel. Car lorsque nous recherchons un peu de fraîcheur au milieu d'une fournaise ardente, anpil fwa nou nan founèz la, wi, men fò n chèche frechè. C'est l'Esprit de Dieu qui c'est le consolateur qui nous rafraîchit avec de l'eau vive. Voici les paroles d'exhortation du prophète Ésaïe nan Ésaïe 58, verset 11. Kisa l di nou? Kote Ésaïe 58, verset 11. Li di nou, L'Éternel sera toujours ton guide. Men piyay Bondye ba ou an. Li se gid ou. Men pou l gid ou, fò w vin jwenn li. Pa vre? Paske e pa sa l te di, m ap ba nou referans lan. Se nan Matye chapit 1, vèsè 21. Le nom Jésus, ki li di nou, c'est lui qui sauvera son peuple. Donk, si w se pèp li, men sa Ezayi di w. L'Éternel sera toujours ton guide. Ou, paske w se pèp Bondye. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides. Ou konn ki lè l ap rasazye nanm nan? Se lè espri an pa kapab ankò. Lè sa w ap chante, mwen santi m fèb, mwen pa kapab, kilès flo m ape pase? Kounye a la, li di, bon, lespri, m pral voye yon ti frechè pou ou, men kite m pran nanm nan. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides, et il redonnera la vigueur à tes membres. Nou santi n fèb, nou pa kapab. Tu seras comme un jardin arrosé, comme une source dont les eaux ne tarissent pas. M kite w avèk mo sa yo. Ou va pran Ezayi 58 vèsè 11 kòm vèsè de priyè w pandan tout semèn nan. Ke Bondye beni w. Rete avèk lapè Bondye. Se te zanmi w, frè w.